Antouka, fòk m ap soti. N a wè pou nou nan lekòl la. Non, pa di m si w aksepte pa byen. Wi, Boniface, wi. M ap soti. Ou pa ta reponn mwen konsa, mwen ta fè kè m kontan. Ak kisa? Ak sajès. Antouka, m pral soti. Ou ret la toujou, Boniface. M pral soti tou, mwen. Ou panse m ap ka ale? Antouka, soti m pral soti. Dave, an pasan, di m kòman school la ye menm non. Ben, nou poze, men. Yo, pandan w fè m sonje lekòl la la. I gon bagay ki t ap pase lekòl la, mwen pou ba w yon ti esplikasyon. Mwen ap fè m ri, m poko menm konn sa w ap di a menm. Ok, pa rapò a yon diskisyon m wè ki te leve antre ou menm ak Wenderline. So, m ta renmen w di m sa k te pase. Paske m pa t sou sa. Monchè, se pa yon bagay twò grav non men. Men, jeneralman, sa te vrèman afekte m bro. Se pa bagay m ta dwe, èske m ta dwe esplike sa menn? M wè sa e bagay prive menn, m wè sa e vi prive papa. Kòman vi prive an? Non, sa vle di gen bagay kòmsi k ap pase w. M panse vi prive li ou pa ta dwe rakonte yon moun men but kòm nou se kolòn, nou se frè. Men ban m di w, men vi prive a se la i vin debat nan lekòl la. Non, sa vle di sa just rive jou a men nou kite l pase men pa pase se la n ta pral debat li. Men ok papa, kòm ou pa vle ban m verite an, mèt poze sou sa. Bonswa. Silvouplè, m ka pale ak senatè a? Ok. Monchè, ban m di w byen frè m. Rezon pèsonèl ki fè m vin la a menm, menm, menm. M vin tcheke w men m vin tcheke w pou yon lòt bi, byen detèmine. Monchè, yon bagay m anvi rezoud, brother. Men m konnen nèg yo toujou pale m de ou ki gen bon plan, men se ekip kòmsi m pa vle mete afè m nenpòt kote. Konn nèg yo gon bagay yo fè nan plan yo, depi w met afè w, yon lòt kadè nèg la fè w bliye, sitou si w gon 20 dola sou li, nèg la fè w bliye epi boo bagay la pèdi, a di rezon sa k fè m tcheke w la. Jan plan nan ye la bro, brèf, plan nan ap bwete, men malgre sa m pa konnen ki pwoblèm ou gen, pousantaj la moute. Ah men se mwen monchè ou ka toujou jere sa nenpòt fason monchè. Non sa pa pwoblèm jis m pa konnen si se ou oubyen yon lòt moun. Non monchè se mwen menm se yon bagay m bezwen jere bro kounya la mwayen an m pa fin ok a di m gen moso kòb men m pa fin gen tout kòb la konplè kounya m di nenpòt jan ye sa w gen se li k ap sove w. M di banm banm baw baz pou ede m jere sa kòmsi map kite yon bagay map kite telefòn an nan men w a di lekòl kounye a wap banm wap banm yon kantite men epi map met yon pousantaj sou li a di yon wè. Bon ou gon move pwoblèm pou arive met telefòn ou nan pàn menm. Madanm mwen men lòt jou kal benyen epi pandan lap moute yon mach men ou konn anndan gen seramik bòdè pye l glise. Epi l tonbe. Yo, tèt la kase sou lechan men. Gwo pwoblèm. E men mwen k pat gen mwayen nan menm brother. E jis i panse menm oubyen? Oh, bon al lopital, konbyen kòb depanse brother, epi m ta pral oblije plane telefòn mwen menn. Pwoblèm pa mal pou rive. Brother, yo t ale lopital pandan 2 fwa la papa. E kijan m ka jere w la, kijan m ka ede w nan bagay w la? Men, jan w ap al jere m lan l trè senp wi men m ap just kite telefòn lan epi w ap. Banm kantite wap banm nan apre sa W ap di m konbyen pou m met sou li? Bon, e a paske m t anvi kenbe telefòn ou non, men konnen biznis, se biznis li rele. So, m pa gen pwoblèm, m ap desann nan pousantaj la, men telefòn nan, m ap oblije, m ap kenbe l kanmenm. Non, pa gen pwoblèm non, men lesansyèl la se jere sa m vin jere a pou mwen menn, paske m bezwen kòb la an ijans la menn. A di son sakrifis w ap fè pou mwen, e mwen son sakrifis m ap fè tou. Paske telefòn m ap fonksyone bòdè m ap pral mete li nan plan, se pa jwèt menn. Sa gen la? Ah, ou konnen. W ap amize w la. Yeah, m ap amize m la. Se. Ok. Yeah. Ebyen, apiye w, pa chita la non. Ah, m pa tèlman rete non. Ok, ok. Ou konnen, depi m pase bò kote w, se pou yon bezwen. Nòmalman, èske w ka di m sa w gen menm? Monchè, w kapab wè, m vin la, ou wè m gen pansman, tout bagay, ou wè m pa tèlman nòmal. W ap fè la, lè w rive pi devan, w ap vire. Ok, mèsi. E, di m, di m sa w gen, di m sa w gen. Se sèl sa m bezwen nan. Di m sa w gen pou m ede w jere tout bagay. Monchè, m gon ti demwazèl k ap ban m pwoblèm nan lekòl kote m ye a. Se manzè ki ban m tout pwoblèm sa yo la. Gen yon ti patnè ki vin nan lekòl la. M apresye ti nèg la, ou konnen. Mwen avè l vin zanmi. Men manzè renmen ti nèg la. Manzè rive fann mwen ak yon boutèy wi ti nèg la. Ou konprann sa? Kote w voye jan sa la? Se di m ban m foto, ban m adrès, mwen m egzekite pou ou. M mache kòrèk pou ou. M mache ak foto a e w ap wè manzè. Men foto manzè. Depi w wè l, w ap deja konn se ki manzè. Ok, ok, ok. Nòmalman, w ap egzekite wi. M pa tèlman fin renmen tiyè a non. M anvi pou ba manzè yon bèl leson pou mwen. Fè manzè respekte moun. Ebyen nou menm isit leson nou, leson nou se tire se tire, nou pa fè lòt leson. Ou wè bò machwè manzè, se pou l anfle, pou l anvi manje li pa kapab, li anvi bwè yon ti dlo li pa kapab. Bonswa senatè. Bonswa gason m. E kote m te vini wi senatè. Kote w te vini gason m? Wi. Sa k pase w menm? Enben chita pou n pale. Ban m 5000 goud menn. Ban m wè telefòn. Bon telefòn, m pa menm kwè telefòn nan gen 4 mwa deja non menn. Lè vini m pa ta pral janm vin ba w vye bagay menn e ki monchè. M pa kwè, m pa kwè m gen 5. Lè fini, 3000 goud m ap ba w sou sa. Oh, 3000 goud la p ap twò nòmal non menn. Ban m 4000 goud. Ban m 4000 goud jere sa menn. Ban m gade pou m wè. M pa menm kwè m ap pran yon semèn menm non lè m gentan vin pran sa papa. M pa menm kwè m gen tout 4000 goud la. Retire kou a ban m verifye. Ou fout gen men flipe ap fè. Depi w vin kontan m, ba yo mache. Bon, senatè, pa gen bwav bò kote pa m. Sa fè kèk jou depi m te anvi vin kote w. Paske m pa t santi l nesesè ditou pou m te rele w nan telefòn. M te santi se te fè deplasman, mande adrès kay ou pou m te vini pou nou te ka diskite yon bagay ke ou fè m ki pa twò pote m byen. Sa fè kèk jou la depi m lakay mwen, depi lè m te fin rankontre avè w la, twazèdtan aprè, m rive lakay mwen. M santi se malèz sèlman ki deklare. Koz, m te mande w yon ti kòb oubyen yon ti bagay pou m te manje. Ou te fè m kado yon piza. Se te yon bèl jès. Franchman, m te panse se te yon bagay ke ou te fè m kado, ki te ka itil mwen. Reyèlman, m vin reyalize ke se yon bagay ki la pou defèt mwen. Jodi a la, m chwazi m vin remèt ou li. E m pa kwè mwen menm m ap ka fè chemen sa. M pa kwè m ap ka fè chemen sa. Se sa k fè mwen menm, m vin remèt ou sa w te fè m kado a. Mèsi. Men. Kòm plan nan se 25 pousan. Bon. So m ap desann li nan 15 pou ou. Èske w pa ka ban m li 10 pousan? Se fè m fè pou ou antanke zanmi m, kondisip mwen tou. So m oblije fè sa men m pa ka desann li pi ba. Paske se biznis bagay la ye. Enben, yo, Dave, bro. Anpil respè pou ou, wi, frè m. M ale, n ap pale, men. Nou pa gen pwoblèm. Mwen gade sa m ka jere toujou frè m. Apre nou t ap sòti la tou. Men gason m, ou pa ka pran bagay ou lage sou biwo m ap ekri a. Ou wè si te bon chèf. M pa ka konprann ou, reyalite a vrèman vre m gen dwa ba w bagay la, li pa pote w byen. Men w ap vini pou esplike m sa k pase a. Ou pa ka pran bagay la ou mete sou bagay m ap ekri sou papye, ou ap chifonnen papye moun yo, m ap prepare dosye. Sa pa dwa gason m. Konprann? Men ou konnen, nan lavi a, tout bagay gen pi fèt etap pa etap. Si w wè m ba w sa, se pou w ka goumen ak lavi a. Mwen menm m wè ki la, ou te konn bagay, m te pwofesè w anvan, avan m vin rive senatè. Epi la, si m rive senatè kounye a la, m vini, m ba w sa, ou di m w ap mande, m wè w nan eta m te wè w la, m ba w sa pou ede w. Men ou menm ki se yon jenn gason, pou w fè entelijans ou mache, se pou sa m ba w sa pou ede w. Tout nèg ou wè nan lari a, k ap fè gwo kòb, k ap fè yon seri de bagay, se sa nou ba yo. Ki vle di la m ba w sa, si w pa ka defann w pa fè sa, m pa gen kèl dwa pou vin kontan m, pou w di sou biwo m lage bwat la, o w mande m yon bagay, m ba w yon pizza, men ou wè pa pizza, men sa w wè anndan l lan se reyalite. Ki vle di la, se pou w kenbe sa nan men w, pou w goumen ak lavi a menn. Tout nèg k ap byen pase se sa nou ba yo. Gentan kontan wi, banm bout volis pou m gen pou m tire, pou m tire l pase. M konnen se tiye tiye men sa m poko sou sa. Ou wè lis moun gen m tiye la. Ou wè lis moun. Wi, m konsyan tout moun k ap goumen ansanm avèk sa. K ap goumen ansanm avèk zam nan. M kwè ke s on echèk ou fikse e ou menm ou fikse pou fiti m. Ou pwograme yon defèt pou mwen. Se sa k fè w chwazi ou ban m zam nan. Antanke moun ki t ap ansenye m, antanke direktè lekòl mwen, malgre ou konnen se mwen menm ki tout yon fanmi, ou chwazi ou ban m, ou ban m sa kòm ou ban m zam nan pou m, pou m chwazi pou m ede tèt mwen. Èske w wè sa se yon travay ke w ta dwe entegre m ladan l? Ban m zam pou m kanpe anfas frè m yo ak sè m yo. Men ou pa respekte, ou pa respekte ton chèf non. Kòman se yon zam nan? Sa sa ye se yon zam, sa pa yon sa, se zam sa ye. Si w wè m ba w sa, se pou ka defann ou. Tout nèg k ap defann yo deyò a, sa vle zam yo defann yo. Sa pa sa, se yon zam m ba w pou defann ou. E se li ki gen lajan nan peyi a. Ou wè tout nèg k ap fè lajan, se sa yo fè, se nan zam, li pa nan sa, se zam. Ki vle di la, si w wè m ba w sa pou ka defann ou, pa ka defann ou, m pa ka fè anyen pou ou. Tiye manzè w fini. Ma fin ak tout bagay paske manzè ap banm anpil pwoblèm. Ooh ebyen sa pou te di a li di ou wè ou genlè ou pa wè kè ou pa wè kè menm non menn ou ou nan game sa ou e lè zon e lè m te ti zonbi ap mache Ou deja konnen ou deja konnen m renmen lè moun ap soufri tou antouka m ale m ap pase pran vizit. E wa pase lage pam nan pou mwen baz. Se ou pou banm adrès manzè la baz pou m konn sa map fè paske m pap ka fè san adrès li. Manzè rete sou boulva kay yon kay ki pentire woz e blan bò Western Union nan wap wèl tande depi w rive la wap wèl. Apre vit fè dil la ale di fò pase wèm paske wèm pa pran kòb nan men w kite tout kòb mwen cash pou mwen. Ou konnen si m vin ba w fon travay se paske m gentan kòrèk.